Kòman nou ye? Non pa m se Ismaël Chéry. Videyo sa ke nou ap gade la se dezyèm videyo nan yon seri de 3 videyo kote ke nou ap prezante w kijan pou fè aplikasyon viza elektwonik pou peyi Turquie. Ebyen, nan videyo pase an, nou te wè ke efektivman ke Ayiti nan lis peyi kote ke Turquie, gouvènman turc lan otorize pou rantre avèk viza elektwonik, e nou wè ke viza sa a, li valab pou 90 jou. Pa egzanp, mwen, jodi a se 27 novanm, e mwen mete enfòmasyon pou mwen aplike pou yon viza elektwonik, ebyen, yo di ke jodi a 27, viza m nan ap fini 24 me. Konbyen kòb viza sa a, ki se yon viza elektwonik, sa vle di ke se pa yon viza ke yo pral mete sou paspò, men se pito yon otorizasyon, depi w parèt nan imigrasyon, imigrasyon ap gentan wè ke w gen yon otorizasyon pou sikile sou teritwa turc lan pandan 90 jou. Ebyen, nou wè ke frè aplikasyon viza sa a, li se 20 dola US. M pa konn konbyen kòb yon moun mande w pou l fè sa pou ou. Bon, se si ke moun nan li menm se yon sèvis, li gen dwa mande frè ke li vle. Men pri ke l peye pou viza a, mezanmi, se 20 dola US. E nou wè ke viza sa yon viza antre miltip. Kisa sa vle di? Viza a pèmèt ou rete 3 mwa sou teritwa la. Ok? Men se yon viza ki valab pou 6 mwa. Sa vle di ou ka fè yon premye 3 mwa, ou sòti ou kite peyi a, ou vin fè yon lòt 3 mwa ankò sou menm viza a. Sa vle di ke ou p ap bezwen, apre 3 mwa, ou p ap bezwen renouvle l. Se apre 6 mwa ke w ap bezwen renouvle l. Donk, nou wè viza sa a, li koute 20 dola US. E kijan pou peye? Ou kapab peye pa Visa, Mastercard, depi ou gen yon kat de debi oubyen yon kat de kredi, ou kapab itilize l pou kapab peye viza sa a. Sa vle di ke pandan w ap fè aplikasyon an, fòk osi byen ke ou genyen kat la, swa kat de debi oubyen kat de kredi a nan men w, de manyè aske lè yo mande w pou peye a, pou kapab prè pou peye. Donk, la kounye a, nou kapab fè sauvegarder et continuer. Nan sauvegarder et continuer, yo pral mande w done pèsonèl ou. Ou pral mande w done pèsonèl. Bon, nou pral eseye fè l pou yon pèsòn fiktif. Sa vle di ke enfòmasyon ke nou pral mete yo la, se pa pou yon moun reyèl, men se pou yon moun ki pa egziste. N ap mete, pa egzanp, Jean. Ok. Marc, epi non de fanmi, n ap mete Pierre, pa egzanp. N ap chwazi yon dat de nesans fiktif tou, sa vle di se pa yon dat reyèl, se jis yon dat konsa. N ap mete moun nan fèt an 1980, epi l fèt 16 janvye 1980. Ok, lieu de naissance, n ap mete Port-au-Prince. Prénom de la mère, n ap mete Marline. Prénom du père, n ap mete Jacques. Numéro de passeport, n ap mete PP 34 35 71. Date de délivrance, n ap mete, ok, n ap mete 1er juin 2015. Date d'expiration, n ap mete mai, 1er mai 2020. Epi nan adrès mail ki vrèman enpòtan, n ap mete G Pierre a commercial gmail.com. Numéro de téléphone, n ap mete 509 37 45 54 30. Adresse de résidence, n ap mete 205 rue de la Réunion. Ok? Epi n ap fè sauvegarder et continuer. Ok? Kounye a la yo mande nou verifye èske fòm enfòmasyon ke nou mete yo kòrèk. Sa se enfòmasyon ki lye avèk viza ke nou ap aplike pou li an. Si enfòmasyon sa yo pa kòrèk, lè ke pa egzanp yo fin emèt ou viza elektwonik lan, si li pa kòrèk avèk li pa koresponn a enfòmasyon ki sou paspò ou, e gen erè, l ap difisil pou ou pou kapab antre sou teritwa lan. Sa vle di ke si w fè yon erè la, ou ka peze edite, ok, la pou nou re e tape sa nou te mal mete, apre sa nou fè sauvegarder et continuer. Apre sa, si tout bagay ok, nou fè valider. Ok. Mentnan, yo anrejistre demand ou an. Kounye a yo mande w pou ou tèmine premyè etap lan. Kounye a la, yo voye yon kourye elektwonik de verifikasyon pou ou. Kounye a la, e fò w fè atansyon ke email ke w te mete a se yon email ki aktif, se yon email ki e ap fonksyone. Paske se sou li yo pral mande yon kòd, yo pral voye yon kòd verifikasyon pou ou, w ap klike sou kòd sa pou verifye efektivman ke email la kòrèk. Ok? E apati de la, w ap kapab kontinye aplikasyon ou a. Pa bliye ke e frè viza a se 20 dola. Etap sa sanse fini, pwochèn etap la se etap pou peye viza a. Donk nou wè ke li vrèman vrèman fasil pou fè aplikasyon de yon viza elektwonik e pou fè aplikasyon de yon viza elektwonik pou ale nan peyi Turquie. Donk nou wè ke l vrèman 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 fasil. Ok. Donk se videyo sa m te gen pou nou jodi an. Nan pwochen videyo a, n ap kontinye epi nou ap e pataje lòt enfòmasyon ki enteresan, lòt enfòmasyon ke ou ta sipoze konnen sou peyi Turquie. E pa bliye like videyo sa, pa bliye pataje videyo sa, pa bliye abone a chanèl lan, paske nou gen anpil lòt enfòmasyon ki vrèman enpòtan ke nou ap pote pou ou. Donk se te yon plezi, a la pwochèn.